Jodi a se vandredi, m vin gade mache a, kanpe renmen m nan mache bèf la. Sa fè lontan, m prèske gen 2 zèdtan la. Mache a vrèman frèt. Mache a vrèman frèt, frèt. E sa vle di ke pri bèf la tonbe nèt. Si w ap gade bèf k anfas mwen an, pwopriyetè a mande 22 mil dola, konbyen yo ba l pou li, se 13 mil dola. Donk mache bèf la, li pa mòde ditou, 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 ditou. E li lye a kisa? Bon, gen anpil moun ki bay dezenfòmasyon di paske egzamen leta pral rive, moun yo, yo oblije vin vann bèf pou yo kapab pran fich pitit. Sa vle di ke sa vin fè pri a chite. E si n gade tou, se vre, men mache a pa gen anpil bèf vre. Pa gen anpil bèf vre. Donk, se konsa, donk depi, sa vle di mache a la, mesye Gabriel, li frèt la, jiska ki mwa bèf la ap reprann li la? Bon, daprè mwen, bon, mwen, Jerry, mache sa frèt la jiska petèt mwa septanm, oktòb. Ok, ok, ok. Awout, septanm. Bon, lè sa, se lè sa pou pral vann bèt pou yo kite tout. Ok, ok. Donk, gen tout kalite bèf. Men w te di m yon bagay titalè a la, ou te di m ke gen yon bout anba bèf yo, se pa kote pou achte. Gen bèf, ou pa achte vach bèf nan mache. Ki pwoblèm ki gen avèk vach bèf la? Pwoblèm ki gen avèk bèf la, gen vant soti. Ok, ok. Yo refè li vin vann li. Yo refè pitit, yo pa leve pitit byen. Ok, sa vle di se pou yon defo yo vin vann vach bèf. Men w te pale m de yon lòt bagay tou yo konn itilize pou yo fè bèf la bèl lè w vin achte l. Baselo. Baselo. Yo fè ak kisa ankò? Asòsi. Bikabonat. Tout grenn bagay yo met nan bokit yo fonn. Ok. Se pa pral ba dlo nan rivyè a, lè yo ba dlo nan bokit la. Ok. 2, 3 jou ou wè gade. Li men lajè. Menm lè w vin nan mache a, wè sèl ou twouve la. Tèt chaje. Donk sa se yon bèf yo prepare pou mache menm. Sa se bèf moun ka vin achte pou tiye, pou moun k ap fè bouchri. Men se pa bèf ke moun ka vin achte pou gade. Donk mache bèf la li pyeje. Li pyeje. Men sa k pase maten an la, an depi de tou m wè mache a frèt, men m wè jenn ti bèf yo vann. Sa k pase? Jenn ti gazèl yo m wè yo vann. Sa k pase menm? Eben yo gen plis kòb paske se jenn nan pou avni. Ah, ok, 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 ok. Donk ou vin vann bèf sa a la, pa gen pri pou li, ou mande 22 mil, se 12 mil, 13 mil y ap bay pou li, men kisa w konte fè avèk bèf sa la? M ap tounen ak li. W ap tounen avè l? Se pa lò, m tounen ap gade yon ti moman, si nou pou ba yo pa chanje, m ap tounen. Ok, ok, ok. Men sa pa dekouraje w pa le fè ke w soti nan patiraj byen lwen, ou pran wout la? Frè, bon bagay la. Gade pou w gade. Si w bay bèf sa la pou pri sa, ou pèdi, e lè w mete yon kòb deyò, se dèyè garanti w ye. Ok. Ou pèdi, m pèdi, mwen menm kòb gladiatè a m pèdi. Men kòm se yon chanjman nou te vin fè. Ok. Ou konprann mwen? Ok. Se yon chanjman nou te vin fè pou wè mache a pa twò fè kòm si nou ta jwenn yon ti pri, ti wè mache t ap bay li nan twò lon. Ok. Men gen yon bagay m wè yon kritè la, yo vin avèk kòmsi bèf blanch. Bèf blanch pa vann sou mache? Pa vann, pa vann. Sa k pase menm? Poukisa kesyon koulè a? Se pa renmen pou koulè. Ok. Sa vle di si w vin avèk yon bèf nwa, yon bèf wouj, li plis vandab, plis m kwè moun ta vle vin machande l. Wi. Enben, sa vle di ke moun pa bezwen twò twò gade bèf blanch. Bèf blanch. Se kòmsi si w gen yon bèf ki fè yon ti bèf blanch, fò w oblije w gade l. Ok. Men bèf blanch pa pase. E si se yon gwo gwo towo blan ou gen bèf, ou p ap mete l kote l? Ou pa tande sa frè a te di w? Sa te towo bèf blanch, se lè sa ki fè lòt bò. Ok, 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 ok. Li ka achte de, se lè mwa desanm pou l vann. Ok. Nan ki mwa mache a te plizoumwen bon la? Li konn bon. Èske nan mwa janvye, fevriye, mas yo, li konn amelyore? Bon, depi desanm, apre lekòl, li konn kòmanse bon. Men apa de sa, se mache a pou kòmanse bon la, se fevriye, mas, avril. Ok, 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 ok. Èske sa konn rive w, yon moun konn achte yon bèf nan mache a, ou jwenn li plenn? Hein? Non. Ou pa konn achte, moun pa konn achte bèf la. Mwen konprann la pou sa. Ok. Men li te ka bon pou ou vin achte yon bèf, pa egzanp, yon gazèl. Gazèl sa, li te pran towo, ou achte l tou plen. M pa pale w sa k pase. Gade bèf la pa bon. Sa w fè yo kwaze. Pa montre w bèf wouy la. Ok. Tout bèf sa. A pa y al avè l? Se bèf plen. Lòt la. Pa konn pou pi gwo ke pi devan, men lòt la, yon bèf plen. Yon bèf plen li ye. Yo vin vann li, gen yon pwoblèm. Ok, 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 ok. Ebyen, la ou pral tounen ak bèf la? Non. M ti gade tou piti bèf la, m pral tounen avè l. Ou pral tounen avè l, mete l nan patiray, ba l dòz, epi pran pasyans avèk li, dans la mesure où sa pa mache, w ap tann yon moman ki bon, epi pou w kapab vin retire l. Se sa. Ok, ok. Men an depi de tou, pa dekouraje avèk kesyon elvaj la, paske se li menm ki pou ede nou nan milye riral. Pa dekouraje, pa dekouraje. Pwoblèm se elvaj. Elvaj fè anpil pou mwen. Tande. Elvaj fè m achte tè kote m pa t. Ok. Elvaj fè m achte kay. Ok. Ou wè li? Ok. M pa ka dekouraje de li. Ok. Elvaj ede m fè elevasyon. Ok, pitit ou yo. Pou l vann ti bèf dèyè, bay bèf mwen. Petèt si l fè 2 mwa pou peye lekòl. Ok, ok. Bon, ou son. Mwen pran fiti. Mwen pran fiti. Li fè fasilite. Wi, wi. Li te desann kay yon tonton Lele Jak, frè madanm mwen. Lè fi sa pral gradye, pa di, pa di, m bezwen lajan. Mwen di ti bèf ba madan raton sa Ozetazini. Vach la gen 9 mwa pral fè pitit. Ok, ok. Vach la gen 9 mwa pral fè pitit. Ok. Paske m konnen w se yon ansyen Sen Jozèf. Donk ou te sou frè Ève ou di m. Wi. Sa vle di ke ou gen sousi pou ledikasyon. Men ou te toujou abite Piko. Wi. Sa vle di ou fè pakou la lè konsa a pye Piko pou ale Okan. Wi. Wi, wi. Se sa, wi. Se lè li nou te konn pase. Ok. Se de ansyen Sen Jozèf nou ye, men menm m te sou frè Moris, frè Bènaden, frè Wòk. Se sa. Men nou gen souvni, nou te konn pran bon jan baton. Bon jan. Wi, men an depi de tou. Wi, an depi de tou. Wi. Ki premye pwofesè ayisyen ki te fè klas ou? Premye kote m al lekòl, se t ap al nan Chal. Ok. Lè sa a, lekòl la te lan plis ajan, kote ou wè. Ti Romane Emmanuel. Ah, nan Miramar. Ok. Se la ki se te gwosi ti bout. Ok. Ti fi l voye yo ka fè, ti gason l voye yo ka fè. Ok. Se la m fè 2 zan. Apre 2 zan, yo voye nan Kafrè la, yo voye nan lenstiti Kafrè. Ok. Ok. Enben, donk, se trè bon souvni, wi. Donk, lè yon nèg te fòme Kafrè, donk, te gen yon bòn baz. Bòn baz, bòn baz. E si w pa gen fòmasyon, si w pa gen fòmasyon pou tou pa fòse mal de. Ok, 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 ok. Enben, talè m pral kite mache a la, mwen menm. Ou mèt ale. Wi. Sa nou prale tou. Wi, wi. Se jan w ap tou l ap prale. Wi, wi. Alò, nati ke lò mache a gen yon mache konprann mwen. Wi, wi. Li p ap ka rete konsa. Li p ap ka rete konsa paske mwen menm, m pral pwofite, m pral ba bèf la dòz. Ok. Ok. Se pa anyen li ye. Se dòz ou konn ba bèf la. Papa pa pale w li, yon kiyè lwil maske. Sa se asòsi ou pile l lan pilon. Premye ji a ou jete l, paske l twò fò. Ou jete l, ou tounen repile l, ou pran dezyèm ji. Koulye a yon kiyè lwil maske tou bèl e lave l, yon ti kafe anmè, yon ti grenn magi piti a ou foule li ladan. Alò, kenbe bèf la, ou fè l mete l nan men. Li te pral gen nenpòt maladi. Ok. Fòme anndan l. Ok, ok. Sa se metòd natirèl pou kapab ede w avèk bèf ou nan elvaj. Alò, ou pa bezwen touye kò w al ba bèf la dòz nan veterinè ankò, paske ou ka pase nan veterinè de fwa. Ok. Alò, ou al ba l dòz pa w, paske si w ap travay, w achte bèf sa, ou ban mwen l, mwen mèt la si m ap pase mizè, mouye lawouze, mouye desann, anba move tan, se pou espwa tou. Wi, wi. Si ou ban nou bèf, wi, pou li te ka vin vach, men se pou gade l t ap pi bon. Wi, wi. Wi, ou menm menm, pou 50 goud sèlman, w ap kite male.